Medam, mesye, bonjou ou bonswa, depandamman lan ki zòn ou ye lè w pral gade emisyon sa. Emisyon sa se Inovasyon. Nou raple ke Inovasyon se yon emisyon konsepsyon an se pèmèt ou dekouvri de nouvo talan, de jèn antreprenè, de Ayisyen un peu partout à travers le monde k ap fè èv ki vayi. Donk jodi a lan kad rechèch nou, nou lan Dedham, vil Massachusetts, nou pral fè yon konvèsasyon avèk yon koup ayisyen ki ouvri yon restoran lan vil sa. Se pa t yon koze k fasil, se yon vil ki pratikman ki gen, m kapab di, yon popilasyon blanch an majorite e gen trè pe d Ayisyen lan zòn sa. Donk se yon pwojè ase anbisye, vin fè yon restoran lan zòn sa, ankò yon fwa dirije pa dè Ayisyen. Donk nou pa di yon restoran ayisyen, se yon restoran ki gen dè pwopriyetè ayisyen, paske filozofi a bokou pli laj ke sa. Donc nous allons parler au responsable de cette boîte ki pral pale nou de filozofi bwat la, de difikilte ke yo te genyen, epi nou pral vizite l tou. Nou pral fè konesans avèk kwizin nan, nou pral fè konesans avèk kwizinyè a, nou pral fè konesans avèk anbyans ki gen lan plas sa, yon plas ke m panse ke tout Ayisyen ki ta vin Boston ta sipoze vizite pa rapò, si w vle, à l'ampleur de ce projet et par rapport à nivo anbisyon pwopriyetè yo. Donk, nou pral fè yon ti antre anndan an, nou pral vizite l ansanm avèk nou. À tout à l'heure. Et voilà, là, nous sommes à l'intérieur de l'enceinte de Orchid Seven. M byen renmen ide a, e yon salon lan antre a. Li trè kalm, li trè relax, on a l'impression d'être chez soi. Et puis c'est décoré simplement avec bon goût, je dirais. Donk m byen renmen ti apwòch sa lè w antre lan Orchid Seven. Donc là, pour le présent moment, j'ai le propriétaire de l'espace avec moi. Se mesye Claudisson Jean-François. Misye se nèg ki soti lan sid, se sa? Nèg ki soti lan sid, Chardonnières. Chardonnières, yon kote ki gen yon sipèb peyizaj, ki gen de bèl plaj tou, si m pa twonpe m. Donk, ça doit être difficile pour ce bonhomme, lè w sot lan zòn ki bèl konsa, fòseman gon nostalji avec le froid de Boston. De toute façon, nous avons avec nous Claudisson qui va nous parler de espas sa. E premyèman, ki rezon ki, il va se présenter, bien entendu, epi apre sa, l pral di nou ki rezon ki fè li panse fè yon restoran lan yon katye kanmenm ki pa ebèje anpil, ki pa gon popilasyon ayisyèn trè enpòtant la, e lan zòn sa a. Donk, se deja yon pari difisil. E donk, le pourquoi de ce projet, pourquoi avoir fait le choix de cet endroit, et puis comment cela se passe au niveau de la clientèle. Et puis après, nous aurons le plaisir de parler à sa femme ki pral pale nou de cuisine ici a. Donk, Claudisson, mèsi pou sa w fè a, mèsi pou sa w ye a tou, en tant que jeune garçon, et puis merci d'avoir accepté de nous recevoir dans les salons de Orchid Seven. Mèsi, Pipo. Se yon plezi e pou n gen avèk ou jodi a la. E nou apresye ankourajman w, nou apresye apresyasyon tou. Paske li enpòtan antanke Ayisyen k ap fè pwogrè, ou jwenn yon lòt Ayisyen ki di w ke l fyè de sa w ap fè a. Alò, mwen menm, se Claudisson Jean-François, e m soti Chardonnières, byen antandi. E m te fèt Pòtoprens, paran m fin pati, m retounen al viv Chardonnières avèk granpapa m. Epi, pa la swit, vè 11 an, 11 an, 12 an, m retounen, m vin viv Pòtoprens, kote ke m t al lekòl Roger Anglade, e jiskaske mwen antre Boston. E an 98. Sa vle di m gen 23, 24 an, e ap viv Boston la. E nou gen pitit, nou gen 5 pitit, antre mwen a madanm mwen. E 3 gason, 2 fi. Se yon plezi. E nou travay nan enfòmatik. E nou gen lòt fòmasyon tou nan business management. Pou m di w byen, restoran se pasyon madanm mwen, li se yon chèf. E pou mwen, antanke businessman, m panse li te trè enteresan lè w jwenn yon moun ki gen yon pasyon. Epi mwen menm tou, m renmen aspè biznis lan, e kote ke pou n kolabore. Donk, si m byen konprann, se madanm ou ki kwizinyè la, ou menm ou se on nèg ki nan teknoloji, se kanmenm on melanj ase biza, teknoloji, restorasyon. Et malgré tout, vous arrivez à communiquer. Donk, madanm ou vin pale w de pwojè restoran sa, je suppose que l'idée vient de ta femme. Donk, li vin pale w de pwojè restoran sa. Donk, premye kesyon ke m pral poze w sou restoran, poukisa w chwazi zòn sa? Se pa yon zòn ki gen Ayisyen, jeneralman, nou wè ke Ayisyen toujou pi konfòtab lè yo lan de anviwònman ki gen Ayisyen parèy yo. Donk, poukisa nou fè chwa zòn sa? Epi, èske sa prezante kèlke difikilte? E zòn sa, wi, se yon zòn blan. E nou gen 95 pousan blan k ap viv la, ou gen 52 pousan fanm blanch. Lè w ap viv Boston, gen anpil lòt restoran ayisyen. Sa di, premye rezon an, nou te vle fè yon bagay plizoumwen ou ka vin chita ladan l. So, lè w gade espas sa, e se yon espas ki vrèman grann, ou ka chita ladan l. Epi youn nan bagay ki te, m panse ki te avantaje, li vini avèk yon lisans kote ke ou ka vann alkòl ladan l. Sa vle di de rezon sa yo, nou te vle fè yon bagay kote ou ka vin chita, paske nou manke sa. E nou gen anpil restoran ayisyen, e men se jis ou pran manje a ou ale. Kote ke n ka kreye yon bagay antanke Ayisyen, ou vin chita la. Ou gen yon vil, malgre se yon vil blanch, men ou gen anpil moun tou ki renmen manje. Sa vle di, lè w met twa bagay sa yo ansanm, non sèlman espas lan, non sèlman nou gen lisans pou vann alkòl, epi malgre se blan yo ye, men yo konn gou bouch yo. Epi nou kwè nan manje an tou. Sa vle di twa bagay sa yo, lè nou mete yo ansanm, m panse li te vrèman fasil pou n kòmanse avèk pwojè sa. Claudisson, m gen lenpresyon lè m ap gade isi a, m wè anpil penti ayisyen, m gen lenpresyon ke gon kote, gon aspè trè kiltirèl ki preokipe nou lan sa n ap vann nan. Se o nivo de la cuisine nou parèt mwen ase inivèsèl, m kapab di. E men o nivo di dekò, se pratikman yon melanj, m anvi di, de plizyè fòm de dekorasyon, men kanmenm avèk ou santi yon prezans e de kilti ayisyèn nan anndan espas sa. Est-ce que c'est voulu? Qu'est-ce qui se cache derrière tout ça? Trè, trè bòn kesyon, Pipo. Nou fè anpil rechèch, madanm mwen. Boston, Almay, nou vwayaje, eseye konprann kisa k fè yon restoran. Lè w gade nan kilti amerikèn nan, yo sòti pou yo manje, sèt, men yo sòti pou anbyans lan. Yo sòti pou kijan yo feel, ke kòman yo santi yo. So, nou te vle ajoute aspè ayisyen sa, kote ke se pa jis vin la, vin manje, bwè alkòl, men gon seri de art, gon seri de penti ke nou menm nou renmen, wè, kote ke se pa jis yon restoran, se yon kote womantik, se yon kote ke ou ka panse kiyès nou ye, kisa nou ka bay, ki estanda ke nou ka genyen, paske lè w gad tablo, se pa sèlman nou menm Ayisyen ki vin la. Blan renmen yon seri de tablo. Paske gon vizyon d'Ayiti ke nou vle fè pase la. Se pa jis vin manje sèlman. Lè w vin la, ou ka wè yon seri de penti, malgre se Haïti dans le futur, lè w fenk antre la. Nou ta vle fè kliyan yo reve. Se pa jis reve nan manje a sèlman, se pa jis reve nan dekorasyon an, men penti la, gon istwa ke nou vle fè pase. Paske nou menm nou fyè pou n Ayisyen e nou vle prezante sa a moun Dedham. Mwen remake lan kèlke foto ke w t ap montre mwen ke kanmenm gen, m pa konnen, de pèsonalite enpòtant ki vizite nou. Donk, èske nou gen de grann pèsonalite ki pase wè nou? Ou ka ba nou kèlke non? E natirèlman, si yo lan tèt ou, epi, e fè yon ti pale nou rapidman de akèy sa, de akèy nou jwenn bò isi a. E se pa esansyèlman des Américains qui viennent, men m gen lenpresyon ke pousantaj ayisyen ki vin la, li petèt apèn 10%. Paske à chaque fois que je viens ici, sa petèt fè twazyèm ou katriyèm vizit mwen, m rarman wè des Haïtiens lan espas sa. Est-ce que c'est un choix oubyen èske se zòn nan? E kijan w esplike sa? Epi parle-moi un peu de l'accueil ke ou menm a madanm ou, nou resevwa lè n vin met pwojè sa bò isi a. Gen anpil moun ki vin isi a sou tande pale de Ayanna Pressley. E manmzèl reprezante Boston nan kongrè. E manmzèl vini bay sipò, malgre nou sanse andeyò de zòn ke l reprezante an, men l vini kanmenm. Nou gen yon seri de foutbolè ki jwe pou Patriots ki vin la. Nou gen reprezantan town nan ki rele Paul, e kote n ye la, ki toujou vin la. Prèske chak semèn li vin manje la. E nou gen yon seri de lòt gwo moun tou ki toujou vini, paske antanke nwa, se se pa jis Ayisyen, antanke nwa, nou jwenn anpil moun nwa ki andeyò, paske Dedham, fò m di byen, Dedham apeprè 10, 15 minit de Boston. Nou pa nan vil Boston an, men gen anpil moun ki sot Boston, ki vin la, ki vin ban love lan, e nou apresye sa anpil. E sou aspè ayisyen, wi, restoran gen 8 mwa sèlman, sa vle di m panse ke avèk sa n ap fè la, gen plis moun k ap konnen de restoran an. Gen anpil bagay ke n te vle fè avan ke nou ay elaji kad lan. Men lè w ap gade Ayisyen k ap vin la yo, gon fyète. E pou m di w, restoran ap mache, se paske se de bouch an bouch moun ap pale de restoran an. Anpil birthday, anpil anivèsè, moun vin manje la, moun vin enjoy la. E 10% wi, sitou weekend, vandredi, samdi, dimanch, apre legliz, gen anpil moun ki vin pase la, vin manje. Ok, Claudy, m panse m pale avèk ou ase. Kounye a la, m pral fè yon ti al vizite kwizin nan, epi apre sa, n ap fè yon ti pale de anbyans ki gen la, akote de tablo, nou konn gen anbyans mizik la, nou konn gen atis k ap jwe, natirèlman, lan de fòma akoustik jeneralman. Donk, on pourra parler de tout ça pour conclure ti tour d'horizon sa. Mais en attendant, on va se lever et puis nous allons poser quelques questions à votre dame. On continue toujours avèk ti eksplorasyòn nou anndan Orchid Seven. E la, mwen avèk Marie Jean-François, se yon chèf nan kwizin, epi se egalman la dame de monsieur Glaudison. Donk, se pratikman ces deux tourtereaux ki deside mete tèt yo ansanm pou yo fè pwojè sa a, e sipèb pwojè sa a, pwojè de restorasyon, e mwen menm, m anvi pale de yon kafe kiltirèl. Donk, Marie, kijan w ye? Alò, m ap di tout moun Marie se moun Okay. Ok, donk Marie, e se premye eksperyans ou? Bon, natirèlman, kòm chèf, m sipoze ou te konn travay nan domèn nan deja, men kòm pwopriyetè de restoran. Wi, sa e premye restoran nou. E m travay nan lòt restoran deja, kote nou gen plizyè eksperyans nou fè pou plizyè ane. Epi nou deside pou nou fè yon restoran. E vwala. Kòm fanm Okay, m kapab di, yo te atann yo petèt ke w pral fè yon restoran, epi se espesyalite kayèn yo ki pral ladann, manje ayisyen, tou sa. Epi nou wè ou lan yon konsèp bokou pli inivèsèl. Sa vle di m gen lenpresyon endyen an ka retwouve l la, ameriken an ka retwouve l la, chinwa a ka retwouve l la, epi ayisyen an ka retwouve l la tou. Yes. So, li vrèman enpòtan pou mwen. Mwen leve New York. New York pou mwen menm, kòmsi m wè New York se yon gwo bouyon li ye. Gen plizyè kalite bagay ladan, e m leve ak tout kilti sa yo. Kit te afriken, kit li te jamaican an, nou leve tout sa nan New York. So, lè pou nou ouvè yon restoran, e pou byen di w verite, kèlkeswa nenpòt manje lòt nasyon ki enfiltre nan kwizin pa nou an isit, nou prezante, tout ladan yo, m wè grann mwen ladan, e plis grann mwen, m wè manman m, e plis manman m ladan, tout moun sa yo ladan. So, sa vle di ke se manje lòt nasyon, se vre, men gou a, se gou natif natal peyi nou. Sa vle di ke ou itilize epis ke nou. Yes. Se sa. Yes, nou itilize epis peyi nou, kilti nou. Sa vle di nou vrèman rasine epis, gou manje a nan kilti ayisyen. Ok, si n ap pale de espesyalite isi a, yon manje moun yo manje plis, kòmsi ki gen siksè depi w lage l, e kè tout moun kontan, e kisa l ta ye la? Tout manje sa yo ki sou tab la. Ok, an nou fè yon ti prezantasyon de manje a. M ap gade yon manje la ki parèt mwen trè sikilan. E fè yon ti pale nou de manje sa. M gen lenpresyon se yon pwason, m pa konnen. Yes, this, sa se yon somon. Nou fè somon an, nou sir li sou fou an, apre sa lè fini nou bake li. Nou pa fri. Nou vrèman particular nan jan nou prezante manje a e jan nou kwit manje a. Sa se yon somon avèk epina frikase, avèk diri blan. Epi nou gen yon sòs espesyal nou fè ki Orchid Seven Sauce, epi nou sèvi avèk li. Ok, sòs espesyal sa, kisa k ladann? M pa ka ba w sekrè a, paske twòp moun, paske twòp moun ap mande m pou sòs la, e nou, tout moun ap mande m pou sòs la. So nou pa ka ba w sekrè a, but li gen bon ti kokoye ladan. Ok. Paske moun Okay pa fè manje san kokoye. Ok, la e pla sa la, m wè. Pla sa ta vle parèt tankou se yon pla jamaican, ki se rasta pasta, e Jamaican ki vin avèk rasta pasta. Men mwen menm m vire l, m vire li, m mete pye pa m ladan. M mete tout epis pa m ladan ki vin fè ke moun Jamaican yo manje, yo fè l se vre, men nou menm nou ba li gou pa nou, a la manyè pa nou. Yes. Donk kòman l rele? Rasta pasta. Rasta pasta. La m wè ou sanble yon pikliz a l'ayisyèn, m pa konnen mwen menm. Sa, mwen, sa gen bannann peze ladan, si m pa twonpe. Ok, se kwa sa la? Sa se yon slider. Slider sa, depi yon moun vin la, si tab la gen 10 moun ladan, gen 4 moun ki order l, oubyen 6 moun ki order ladan. Paske tout moun renmen slider a. Se yon sòt de bannann peze avèk griyo. Lè m te timoun, grann mwen te konn tiye, vann vyann, m te konn manje l konsa. So, sa vle di ke m mete l nan meni an. Se yon bannann, li vini avèk griyo, li vini avèk ekrevis, li vini avèk poulè e jan w vle manje li. Ok, e fè yon ti pale nou de hamburger sa. Yes, burger sa se yon jerk burger li ye. So, e menm burger konnen an, men jerk la, mwen yon ti jan, paske konnen jerk la pike anpil. So, m fè l yon fason kòmsi la lè w ap manje l, ou pran ti gou pike a, men pou kalme pike a, m mete yon moso anana griye anba l, yon moso anana griye anlè. Apre sa, lè fini, nou mete yon ti pikliz ki rele coleslaw isit, nan fason ameriken, m mete li anlè a. Men si w vle ekrevis anlè tèt la, ou kapab fè sa. Men Wiggins, fè yon ti pale nou non. Kisa isi a gen de espesyal kòm chèf? Kòm nèg ki konn fè kwizin, w ap travay isi a kounye a, kisa isi a gen de espesyal ki pral fè yon moun anvi vin manje isi a? So nan meni an, tout bagay espesyal. Bon, espesifikman, si m t ap chwazi, m t ap chwazi Alfredo Shrimp la. Paske l vrèman gou epi tout bagay ladan l anfòm. Bagay espesyal nèt. Li espesyalize sou pasta. Yeah. Nan pran yon pasta ou bezwen, li pa ka ba ou li. M ka distrè m ladan l. Bò isit la, anplis, se pi bon Caribbean restaurant ki gen nan Boston. Epi lè yon moun tankou la, tout moun ki sòti nan Karayib lan, lè yo vin manje la, yo tcheke, yo goute gou an, li fè yo sonje lakay yo. Yo taste Caribbean an. Epi tout manje ki bò isit la, tout vyann yo sizonnen. Donk sa, ya yo lave, yo rense. Men m gen lenpresyon nou gen yon aksan ke nou mete anpil, ou konnen m kòmanse fin gate nan peyi isi a pou n fè yon manje ki healthy o nivo de grès, o nivo de manje a pa gen anpil grès isi a. E... Non, l pa gen anpil grès. Pou moun ki pa gen anpil grès, nou gen coconut curry, epi bon bagay li ye. Sa se pou moun espesyalman ki vegan, epi li pa gen bè, moun ki vegan ka manje l, epi si moun nan vejetaryen ka pran l tou. Sa e li kòm best option. Jisteman, kite m di ke restoran isi a, li trè, jan n di a, li gon kote trè, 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 trè inivèsèl, m anvi di, an tèm de kwizin. Men le 18 mai, à l'occasion de la fête du drapeau, nou chwazi pou nou fè yon bagay espesyal, esansyèlman ayisyen, se sa? Wi. M vle di yon bagay vrèman quick sou sa. Anpil moun konnen se baz nou se yon Haitian owned restaurant li ye, se yon restoran ayisyen, men ki vann manje tout nasyon kapab vin la, yo kapab manje. Men jou 18 me a, se lakay nou prale. Se lakay nou prale, an kreyòl nou pral fè manje, pwason gwo sèl. E si w manje pwason gwo sèl nan Boston, ou pa ko manje l nan men Orchid Seven, ou pa ko janm manje pwason. Nou moun Okay, leve bò lanmè, jele, bò lanmè, kote ou sèlman netwaye pwason an ka kuit li. Epi lè w manje li, li pa kouri dèyè w. So sa, non, li pa kouri dèyè w. Gen bon lanbi, gen bon lanbi, ap gen pwason griye, tout bagay sa yo, bannann fri, fritay, l ap manje lakay, manje kreyòl. E lè sa, epi restoran ap ble e wouj. Ble e wouj. Ble e wouj. Ok, Wiggins, mèsi. M kontan konnen w, brother. Epi konpliman, konpliman. Ou Ayisyen k ap depoze bon manje nan vil la, se gwo bagay. Epi, Madam Jean François, yon dènye mo pou jodi a. Mèsi, ou te vin pran tan w pou vin isit la. E youn nan sa nou fokis sou li, se lè w vini, ou ban nou feedback la. Nou fè chak jou nou vini, nou travay pi plis pou nou pi bon, pou nou ka ofri nou meyè sèvis avèk moun ki vin manje avèk nou yo. Paske se sa ki objektif la, a la fen de jounen. Ok, mèsi Madam Jean François. Kounye a nou pral pale avèk yon atis ki jwe isi a ase regilyèman. Kòm mwen te di o debi, isi a se pa sèlman aspè kwizin nan, li gen yon kote trè kiltirèl. E si kwizin nan pa esansyèlman ayisyen, men kote mizik yo vann anpil, e kote ar, m kapab di, ar plastik, w ap wè gen anpil tablo ayisyen nan espas la. Epi kote mizik tou, yo jwe anpil mizik ayisyèn e yo menm resevwa des artistes haïtiens. Monchè, pou m kapab di w Pipo, m ap salye ou. E bò isi a se yon kote ki estanda. Sa vle di ke se yon kote ke tout moun ta dwe vini, ke se Ayisyen, ke se lòt nasyon. Alò, pou m di w sensèman, piblik ki vin bò isi a, sitou, se piblik ameriken an. M kapab di w bò isi a, se 85 pousan ameriken e 15 pousan ayisyen. Se yon restoran, e yon restoran ayisyen li ye. Alò, lè m vin jwe bò isi a, anbyans lan toujou vrèman, vrèman, vrèman byen. E ranpli, anpil moun yo di w satisfè. de jan de pèfòmans lan, de jan yo resevwa yo, de manje yo. Mwen menm pèsonèlman, lè m vin la, lè m manje la, se yon bagay ekstraòdinè. Paske gon vèsatilite, gon divèsifikasyon nan afè manje a. My husband and I enjoyed our first experience here because Maria came over to the table, asked my preferences, and was very kind enough to create a delicious vegetarian dish, coconut curry chickpeas. It has brought me back every time. This is our probably a third time here. We enjoy the personalization, the food is delicious, and the ambiance is top-notch. I ditto to what my wife said. She said, this is our third time here. Everything I've had here has been delicious, and we will continue to come back. We don't permanently live in the area. We work in the area, so whenever I'm in town, we come here and have something to eat. Nou pratikman rive lan fen vizit lan. M te trè kontan vizite espas la avèk nou. E mwen onètman panse ke se yon espas ki merite ankourajman nou, ki merite sipò nou, e ki vo lapèn sensèman pou nou deplase. E ou menm ki sot Ayiti, ki vin pase vakans Boston, ou sot New York, ou antre isi pou Thanksgiving, nan kèlkeswa peryòd ou antre Boston, je pense que c'est une destination intéressante. En termes de conclusion, kisa ou ta di yon moun k ap gade nou la, ki pou fè l konprann ke isi a se yon destinasyon prèske oblije? Ebyen, Pipo, Berthelot, se yon plezi. Mèsi anpil. Vin bay love la. Gen anpil bagay ki m panse si w ap chèche nan yon restoran w ap jwenn isi an. Si w gen yon date, ou gen yon ti mennaj, yon ti boubout, ou bezwen yon kote ki gen yon pè, ki prezante yon meni, manje an vrèman, e m panse manje an vrèman bon. E ou ka wè dekorasyon an, se pa jis konsa, gon dekorasyon ki fèt nan manje an. Si w vle pase yon tan, ou vle fè yon meeting, wè, e ou se yon pwofesyonèl, nou gen yon chanm espesyal, kote ke ou ka fè yon bagay vrèman entim, menm si se yon manje, menm si se yon sware, yon dine, oswa ou gen dwa fè yon meeting la. Gen parking free. So, pandan devan an, gon yon gwo espas ou ka pake. Ou bezwen pase yon bon tan ki ka di w Ayiti dans le temps, ou ka vin la, ou ka wè yon seri de penti, ou ka wè yon seri de mizik k ap pase, byen poze, byen rilaks. M panse, Pipo, sa ki enpòtan, gon matirite nan sa n vle fè la. Matirite a, se pa paske nou pi bon ke pèsòn, men matirite a, se prezante yon lòt aspè de nou menm, de kilti ayisyèn nan. M panse se fyète pa m, lè m wè manman m vin la, l ap di pitit gason m fyè, paske m wè se yon lòt bagay ke w ap montre, paske nou pa wè sa souvan. Se pa ke n pi bon ke lòt moun k ap fè restoran ayisyen, se pa sa ditou. Men gon lòt aspè, gon lòt atmosfè lè w vin la, ou ka enjoy tèt ou, ou ka enjoy fanmi, ou ka chita, ou ka bwè yon bon ti diven, ou ka manje yon bèl manje. Petèt ke Ayiti, se dimanch sèlman n manje manje sa yo. Isi an, chak jou, ou gen manje sa yo ou ka vin manje. Wè, sa vle di gon fyète lè w antre la a. Se pa plis, se plis ke yon restoran, se yon aspè kiltirèl nou vle montre de Ayiti an. E m panse se pa sèl pou mwen, pou madanm nan, men pou tout Ayisyen ki nan Boston, ou ka vin di w ap mennen yon moun la, w ap vin enjoy tèt ou nan restoran Orchid 7. Ok, la nou rive pratikman lan moman ke nou prale a, men byen avan ke n ale, èske ou gen de bagay ke w ta vle ajoute? Pa egzanp, èske espas sa, li, nou konn lwe li? Epi, si yon moun ta chita lakay li e ke l pa gen mwayen de deplasman, èske nou gen yon plan pou sa? Donk, fè yon ti pale nou de, oubyen si gen de bagay ke w anvi ajoute, vas-y, profites-en. E nou gen Uber Eats, nou genyen Grubhub, nou gen tout app sa yo kote ke ou ka order manje. E nan VIP room nou an, ou ka lwe l. E gon pri ou ka lwe l. Epi sa, depandamman ki manje ou vle, nou gen de chèf la ki ka travay avèk ou, si w vle fè yon dine, kèlkeswa sa w vle fè an, nou ka travay avèk ou pou fè l. E restoran li menm, ou wè espas lan, si w vle fè yon maryaj, yon kominyon, ou nou ka lwe restoran tou. Men gon lòt bagay ki enpòtan, se pa sèlman vin la, vin lwe espas lan, Si gen yon lòt pi gwo espas ke w vle lwe, ou vle nou menm nou sèvi manje, nou gen sèvè, nou ka vann alkowòl tou. Nou ka travay avèk ou pou n patisipe nan jan de event sa yo. Paske l trè enpòtan, se pa jis vin la, nou ka vin lakay ou. Si gen aktivite ke w vle fè, ou vle ke se Orchid 7 manje ke w vle, nou ka fè sa avèk ou. Nou sou Instagram, nimewo madanm nan se 617 980 96 74. 617 980 9674, or you can just email. Ou ka voye yon email nan rapidfoodinc@gmail.com. Rapid Food Inc, one word, rapidfoodinc@gmail.com. Nou sou Facebook, Rapid 7 Fusion. Nou sou Instagram, Rapid 7 Fusion. Follow n, like nou, ban n sipò. Sipò a, ou ka sou Google, mete yon bèl review, paske sipò a, se sa nou bezwen. Sa vle di nou gen mwayen de kontak sa yo, telefòn, email, e nou sou social media tou. Ok, mèsi Claudisson, mèsi a Marie Jean-François, mèsi a tout moun ki te pèmèt sa posib. Donk, se pratikman la fin de cette énième sortie de Innovation. E nou raple ke jodi a, nou te lan Orchid 7 ki tabli kò l lan Massachusetts. Donk, m te kontan avèk nou. Si gen moun ki ta enterese pou ke nou vin fè menm bagay la lakay ou, depandamman de biznis ke w genyen an, ou kapab kontakte nou sou paj Alternative Plus la. Donk, non pa m se Pipo Saint Louis pou Alternative Plus. On se retrouve bientôt pour la prochaine sortie de Innovation. Kenbe la pa lage, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti cheri. Bonsoir à tous.